Eya! Ey, kounye la, peyi etranje, fò w bliye kilti lakay ou. Pi gwo pwoblèm yon moun ka genyen, mantalman, se lè w bliye ki kote w soti. Ou wè fèy sa k nan men m nan, yo rele l, neve m, èske w, kòman yo rele fèy sa? Li gen non, èske l rele asòsi? Oho! Men, ou konn bwè l lè w t ann Ayiti? Wi, yo konn fè, yo konn bouyi l pou m bwè, wi. Di m kèlke bagay ou konnen fèy asòsi a bon. Dèfwa lè m gripe yo konn ban mwen l. Anhan, li bon pou grip. Yo konn lave san m avè l paske. Li bon pou netwaye san w. Yeah. Enhen, ankò. E enfeksyon. Enfeksyon, wi, yeah. Si w gen enfeksyon, ou ka bouyi l ou bwè. Tèt chaje wi. Ou konn sa yo menm pale de. Yo konn benyen avè l tou. Wi, gen lòt bagay ankò wi. Yo di menm lè yon moun ta fè maladi sida, ou fèt pou toujou sèvi fèy sa, l ap bon pou ou anpil. Abòne, pataje, kite yon like! Kot sa w pa ka fè a? Mezanmi, nimewo telefòn mwen se 239 410 99 39. Rekòmande remèd natirèl nou! Gade non, ou menm ki poko abòne nan YouTube wap fè erè wi. Klike sou Instagram al sou YouTube mwen, al abòne pou mwen tande. M ale!